Bonswa Wilno Production kontan rejwenn nou pou yon lòt videyo. Jodi an nou pral montre kòman ou kapab fè photoshoot sou telefòn Android ou. Donk si toutfwa ou renmen travay ke nap fè an, pa bliye like videyo a epi abòne avèk chanèl lan, pataje videyo a, epi peze ti klòch lan pou ka resevwa tout lòt videyo ke nou gen pou nou mete an liy yo. Donk nap pran yon ti poz tou kout, nap tounen. Pa bliye like videyo a epi abòne avèk chanèl lan pandan nap klike sou subscribe epi peze ti klòch lan pou nou ka resevwa tout lòt videyo nou yo. Jan ke mwen te anonse l nan entwodiksyon an, jodi an nou pral montre w kòman ou kapab fè photoshoot sou telefòn Android ou. Donk pou fè sa byen rapid, w ap bezwen yon aplikasyon ki rele Pixar. Donk apre sa w ap bezwen Google Chrome. W ap bezwen Pixar, w ap bezwen Google Chrome pou ke vrèman ou kapab fè photoshoot. Se prèske menm jan lè w ap fè yon, lè w ap mete aryè plan, yon lòt aryè plan, yon lòt background, yon lòt, m kapab di yon lòt fon dèyè foto an. Men la sèl diferans sè ke fòk ke aryè plan oubyen background nan oubyen fon an li parèt flou dèyè foto an. Donk mwen te deja fè videyo sa kote ke mwen te pale kòman ou kapab mete yon fon, kòman ke ou kapab mete yon aryè plan dèyè yon foto. Donk pou fè photoshoot se prèske menm bagay lan, sèlman fòk ke aryè plan, fòk ke background nan oubyen fon an li parèt trouble oubyen li parèt flou dèyè foto an. Donk pou fè sa w ap bezwen Pixar epi dezyèmman w ap bezwen Google Chrome. Donk kisa w pral fè sou Google Chrome? Ou pral tape remove BG. Donk pou ke vrèman mwen kapab telechaje foto ke mwen bezwen fè photoshoot lan. Donk ou pral sou Google Chrome, w ap tape oubyen remove BG. Ok. Donk se trè senp, se trè fasil pou nou fè sa. Donk m ap retire telefòn mwen sou vèsyon òdinatè lan pou ke nou kapab wè. Ok, lè nou rive, n ap klike sou link lan ki se remove BG. Remove BG. Apre sa, l pral ban m opòtinite pou m telechaje yon foto ke mwen bezwen tire oubyen anlve, anlve premye fon ke foto an te genyen an, oubyen anlve premye aryè plan ke foto an te genyen an. Donk, m ap antre nan parcourir ke m pral chèche yon foto ke m renmen, epi mwen vle fè photoshoot avèk tele, avèk foto sa oubyen imaj sa. Ok. Donk se prèske menm jan lè w ap fè, lè w ap mete aryè plan, lè w ap mete background dèyè yon foto, sèlman photoshoot la li menm, fòk ke imaj la li parèt flou. Fòk ke imaj la li menm li parèt flou dèyè foto an. Donk se sa nou kapab konsidere kòm etan yon photoshoot. Donk sa se foto a ke m ap chèche la sou galri m. Donk vwala. M chwazi foto sa. Epi, e kisa link lan fè? Link lan ap telechaje foto a. Nòmalman la, se foto a k ap telechaje. Ok? Se foto a k ap telechaje. Donk, lè link lan fin telechaje foto a, men kòman li vin parèt. Sètadi, premye fon, premye aryè plan ke foto an te genyen an, mwen anlve l. Kounye a, kisa m ap fè? M ap telechaje foto a. M ap telechaje li. Ok, m ap telechaje foto sa. E foto a pral disponib sou aplikasyon ki rele Pixar. Ok, m gentan fin telechaje foto an. Apre sa, m pral retounen sou Pixar. Sa k fè m al rapid, se paske mwen te deja pote yon titoryèl ki baze kote ke ou kapab mete aryè plan oubyen yon fon dèyè yon foto. Donk, m prale egzakteman sou Pixar, m pral chache foto ke mwen sot retire fon an. Donk, men ni, men foto a, m ap klike sou li. Ok, m ap klike sou li. Lè m fin klike sou li, men kòman l parèt. Se konsa l parèt. Sètadi ke premye fon ke l te genyen an, premye aryè plan ke l te genyen an, mwen anlve l pou ke vrèman mwen kapab mete yon lòt aryè plan. La sèl diferans ke fòk imaj la oubyen aryè plan oubyen fon an, li parèt twoub dèyè foto an, oubyen l parèt flou. Mwen klike sou ajuster. Ok? Mwen klike sou ajuster. Epi m ap mete yon lòt imaj dèyè foto sa. Ok? M pral mete yon bèl imaj dèyè foto sa. Apre sa, m pral fè l parèt flou. Donk, m chwazi imaj sa, m ap telechaje. Donk, lè w ap itilize Pixar, fòk nèt lan aktive pou ke ou kapab telechaje imaj lan. Donk, vwala men kòman imaj lan vin prezante dèyè foto an. Donk, kounya la, sa se imaj lan, sa se aryè plan oubyen sa se fon an. Kounya la, men sa k rele photoshoot lan, se lòske m pral fè imaj sa parèt flou, parèt twoub dèyè foto sa. Ebyen, kote nou wè ki ekri flou an, n ap ogmante pousantaj lan. Ok, sa se jwe m ka jwe sou li la, wè. M ka kite l konsa, oubyen tou, m ka kite l konsa. Donk, sa pral depann ou menm nan ki sans ou bezwen aryè plan li parèt flou dèyè foto w lan. Donk, mwen kite l konsa. Lè fini, m ap klike sou siy V sa ki anlè a. M ap klike sou li pou ke m kapab anrejistre sou galri m. Apre sa, m ap klike sou siy flèch lan. M ap klike sou siy flèch lan, epi m ap fè anrejistre. Anrejistre ankò. Epi m ap anrejistre sou galri m. Donk, foto sa li menm, li gentan anrejistre. Kounye a, m pral montre w foto ke mwen sot mete yon lòt aryè plan dèyè. Donk, se konsa, se trè senp, se trè fasil, vrèman, ou kapab fè photoshoot sou telefòn Android ou alèd de yon aplikasyon ki rele Pixar. Pixar, epi w ap itilize Remove BG pou kapab telechaje, pou retire premye fon ke foto a te genyen an. Men foto a, ok, men foto a ke mwen sot fè, ke mwen sot anlve egzakteman premye fon ke l te genyen an, mwen itilize yon lòt fon. Fon sa oubyen aryè plan sa oubyen background nan parèt flou dèyè foto a. Donk, se te tuto sa ke m te pote pou nou, zanmi yo. Donk, jan nou konnen l deja, abòne avèk chanèl lan si toutfwa w poko fè sa, pataje videyo nou yo, epi pa bliye like videyo nou yo. Toujou kite yon ti kòmantè anba videyo a pou montre ke vrèman w ap ede nou nan travay ke n ap fè an. Donk, nou gen pou nou wè ankò pou yon lòt pi bèl.